Chè, gad kòman pen gou. Sa pa pen non, sa yon bonbon siwo. Yo, sa ki la, piti? La. Ou ap fonksyone? Ou pa ban m yon ti kal m goute pou mwen jèn ye? E ya pa manje sa non. On ti kal ou bon men. Pa gen bagay sa frè m, peyi a pa mande sa. Ou wè m ap manje la frè m, kite m frè. Relasyon la. E sa k fè peyi a p ap janm bon non. L ap bon. Nou pa renmen pataje. Ebyen al kenbe zam nan. E pa gen pwoblèm frè m. Kèt mesye. Ti bonbon nèg la ap manje menn. Epi pou janm santi vant mwen ap bouyi. Kèt. Oh! Gon patnè m anba la wi. M pral tcheke misye. Yo frè. Yo gad on nèg m ap dèyè ki depi maten menn. Ki kolonn mwen? Monchè m poze menn. Monchè sa w konnen k pase la menn. Yon nèg k ap manje yon ti bagay menn. Li just fè yon derespektan. Malgre m mande misye yon ti kal nan bagay la, li pa vle ban non aba. Monchè, bon ki nèg li ye menm? Monchè, yo piti anba menn. Bon menm konn vann bonbon siwo menn. Monchè, m gon ti bagay la, ou konnen m toujou gen yo, m gon ti bagay la men bagay sa li mechan anpil wi. Monchè, m bezwen pete fyèl misye a pa. Jezi! M ap ba ou l frè m, ou konn sa w ap fè. Yo, m gen yon kesyon pou m poze w. Ou kwè bagay sa bon? Ou konn bagay mwen janm pa bon menn, goute l pou wè men. Kyèt. M pa vle pou m pran nan fake menn. Kòman w pa pran nan fake? Goute l pou m di w goute l deja wi frè. Men sèlman m pa la, m ale. Ban m goute m wè. Oh! Apa l te bon? Èske nou wè koze?